Pa rele m konpè! Pa rele m konpè! Men mwen! Pa rele m! M tande pou yon bòk fanm ap mete m deyò lakay ou pou Enben, ok, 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 kisa w deside fè? Kisa m deside fè? M deside ke fanm lan lage ankò konpè. M deside ke fanm lan. Mwen depi fanm lan depi Pa pou konpè m. Pa pou konpè m, m di w pa pou konpè m. M ap met konpè sou ou! M ap met konpè sou ou! M ap met konpè sou ou! Pa pou konpè m. Pa pou konpè m. Men bon, ou konnen malfektè yo pa ka manje. Malfektè m ye menm wi. Malfektè m ye. Lè kraze pou pou neve m ap batay la. W ap batay pou li. W ap batay pou li. Èske m batay ak li? Èske m batay ak li? Èske? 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 Fanm nève w, fanm sa ye, fanm nève w. Enben, sa k pase w? M pito pase baton m ke fanm nan mwen. M pito pase baton m ke l. Èske ankò, jan w fè? Nèg tankou w pa ka gen fanm sa. Nèg tankou m pa ka gen fanm. On ti bèl tomat, on ti bèl tomat, ou pi fò pase m. Ou pi fò pase m. Ou pa vle, ou pa vle. Ou pi fò pase m. Ou pa fè 22 jou sou ou. 22 jou? Ou ka bay, ou fout fò pase m. Ou bay diri. Ou bay diri. Ou ka gen. Diri, sa k fè m pa ka gen. Ou ka gen fanm sa. Ou pi fò pase m. Di m non, ou pi fò pase m. Ou pa janm byen kanpe mwen menm. Byen kanpe. Byen kanpe, skinny. Mwen ka fè mwen ka fè mwen ka fè konn moun. Men si m pa ka gen fanm lan, m ap fè yon patnè m genyen. Mwen ki sa k di sa? Ah, ekri. E sa w di? Ekri. Nèg la ba w lòt fanm lan. Nèg ki rele Òzò a mesye, m ap chèche l tout kote m pa ka jwenn misye menn. Fò m kwaze a misye kanmenm nan kanton an. Gen pwoblèm mwen la deja mesye oh. Sa e sa w gen la? Ey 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 ey! Ey, sa m fout gen la ou menm? Misye k ap ranche pou ta ou gen vye fanm li gen la ou gen vye fanm ou gen vye fanm li gen ou gen kòman m ap vin deranje moun la ou m ap vin deranje moun la. Kelly! Woy, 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 mwen ba li, mwen ba li. Woy! Konpè, pa pa pou leve, konpè! Mwen ba li, mwen ba li, bon, mwen. Pa wè byen. Konpè, leve, konpè! Ah, men konpè pa leve, wi. Konpè! Konpè! Konpè, byen. Konpè! Mwen kòman ta mouri? Mesye! Vagabon poze atan l ap pete, wi. Mwen se atan wi, m pete. Mwen menm, ya wi. Epi, mwen pa nan goumen ankò non. Mwen jodi a la, e swa w tiye m oubyen m tiye w mwen menm. Paske m raple m, otrefwa mwen pale ansanm avèk ou, mwen pale avè m tankou se ti bèt, e ou konnen byen kiyès ki mwen. Difè ke ou wè m pa di w anyen pou ou menm. Ou panse yon pakèt afè w ye? Sèlman fè respè w tande paske mwen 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 li wè lòt semèn nan mwen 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 pa pral jwe avè w ditou ditou ditou. Mwen m ap pale avè w lòt jou m tande se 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 lòt bò w ap kipe m. Ki pwoblèm ou gen la menm? M pa gen pyès W ap voye m nan men oubyen m pa konprann? M pa renmen rete la avè w? Gad on koze. M pa bezwen konnen non sa w ap di m nan la. Tou senpleman mwen m ap pale ansanm avèk ou, w ap mete w tankou timoun. Dayè m pi gran pase w. Dayè gen yon manm vwayaje, li kite m la ansanm avèk ou, li di m voye je sou ou. Tou senpleman, gen bagay nèg pa m, mwen ap entèwoje w. Depi w pa vle, sa w pran nan men m se pa w, tande. La ou voye plis ke zye. Sa k rele konsa, m voye plis ke zye. Wi, paske manmi m pa t konn kenbe m di konsa. Sa se afè pou w ap di m la wi, dayè m pi gran, se mwen pou voye je sou ou. An, paske w pi gran? Wi. Eh, kòm m pa gen anyen m ap Sa k pase w la frè? Depi misye wè moun ap pale li toujou fè kòmsi l ap fè grimas li pou l ka fè fèzè de kont. Yo! Depanse w la frè? Ou pa mete al chache bagay non. Fèzè l bezwen al fè. M poko fin avè w non. Paske mwen depi lòt jou ou gon frenk w ap vann avè m, mwen m pa nan frekans sa menm. Pouki tout diskisyon sa yo? Mande Dayou, paske e Dayou m wè ki gon frekan la lap vann mwen kounya. Mande Dayou, depi maten wi sèm li leve, se sou mwen li leve, m pa konn sam gen avèl. Ou konnen byen poukisa m vle manje w la. Poukisa w vle manje m? Wi. Se pou sa wap manje m. Map manje w? Ou konn sa sèlman map fè pou ou? Tonton m map tann vini epi m pale pou ou. Ou pa konn tonton non menm, timoun piti m ye. Mwen menm timoun. M pa pè konpè May non mwen menm. Timoun piti m ye. Bagay fè tonton la, m pa pè konpè May. Mèt ale, ale sè m. Bon pouki ou chita la nan mouda. Epi m te byen bezwen w tou menm. Poukisa ou byen bezwen m? Vin chita. Mwen m te byen bezwen w. Vini, vini, vini. Yo, Osdò, fò fè atansyon wi, avèk nèg yo bay pou Maya wi. Lòt jou pandan m ap soti lakay mwen la, misye fè m obsèvasyon wi. Misye, lè misye fin pale m, lè misye ap vire men misye menm frape. Wè sa m di w la? Epi Alex esplike m, misye gen zam menm. Wè sa m di w la menm? Prefere nou ta fè yon jan pou n kanpe bagay sa papa. Monchè Dave, m tande tout sa w di m yo men. Si misye ka wè w misye chwazi frape w menn, si se mwen menm jwèt la tap gate baz. Wè misye ka tire m li ka fè m tout bagay men. Map oblije pran konsèy ou yo ou pale m twòp menn. Monchè, tande, vye fanm, banm di w bagay, vye fanm misye a menn nan fò kanpe sou li. Wè si w te la jou a baz, goumen an tap myèl. Pase m pa vle al goumen, ou konnen misye se yon gwo sore li ye, e yo di misye toujou gen zam sou li, m pa vle al frape misye, pou misye al bay mwen, wè sa m di w la menn. Misye fin frape m, m annik misye ale epi m vini. Ou bay vag. Ti pè m pap banm cho anndan la menm jodi a mwen pran cho fouse menm tan ki sòl mwen pou te pou map pran pou ta bay jodi a mwen pran cho fouse. E mwen pale la jodi a mwen pran cho kanmenm. M tande ke ou byen yon ti dam ki rele Joz, madan Maya. E son ti fi sa, son ti fi ki pa bon ni, yon ti fi ki dwòl, dwòl, dwòl. Mwen menm m pa dakò jan de zanmi sa yo. Kijan w fè konnen li dwòl? Kòman, kòman kijan m fè konnen si l dwòl la? Ou pa konnen m dwòl? Ou vle di m li pa janm pale bay grimas li yo ansanm avèk ou? No, Franchman l ap gate w. Li pa janm di m anyen. Oh, li pa janm di w anyen? Non monchè, ki grimas w vle di m la? Bon zanmi w li ye. Ebyen, rann mwen sèvis. Fè yon jan pou kraze zanmi sa bro tande paske mwen m pap dakò mwen menm. Ou pa ka di m bagay konsa pou m gate zanmi avèk li. Dayè ou vin jwenn li, li te gentan zanmi m avan m te nan relasyon avèk ou. Kòman sa? Sa se afè pa w ap di m la e? Wi cheri, fò w konprann sa. Non, sa se afè pa w ap di m la. E swa w chwazi rete ansanm avèk mwen kòm mennaj ou, ou sinon ou chwazi rete ansanm avèk Joz kòm zanmi. Cheri, depi nou piti, nou alèz, nou zanmi wi. Bon, sa se afè pa w ap di m la, mwen m pa dakò l. Paske jan de vi m wè Joslin li ap mennen, tanto li nan Osdò, tanto m pa konn nan ki lòt moun li ye. Imajine w, ki konsèy serye ou panse yon moun konsa pral ba ou? Ki konsèy ou panse moun sa pral ba ou? Kounye a la, moun nan pral toujou bezwen pou al fè stil bagay ke l ap fè yo. No, cheri. Kounye a m di w non, kounye a w vin di m li zanmi w depi w piti. Ki grimas w ap vin di m la? No, cheri, se mwen k mèt tèt mwen. Li ka fè, li ka fè grimas, mwen menm zanmi l la m pa. Ebyen, dayè ou gen de chwa. E swa w chwazi l oubyen w chwazi mwen. Ok, si w konnen mwen enpòtan pou ou, wa chwazi mwen. Si w konnen ke Joslin li enpòtan pou ou, wa chwazi. Paske mwen m pa dakò jan de zanmi sa yo. Kòm m vin jwenn ou la ou tap pale anpil, m ale. Depi lè m vini an la m wè w tou fache, m ale tande lè w kalme wa rele m. Kòman w ale la? A w ap pale ansanm avèk yo. Lè w kalme wa rele m. Oh, tankou w menm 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 menm, sa w tap fè la ou tap koute, gade, gad fòmil li. Pale, pale. Ou fè l pi senp, m dakò, m dakò ou fè l pi senp. Monchè, Men nenpòt, wè m pap di w, m pap ba w manti, nenpòt lè m ta kwaze a misye, m avèk swadizan e Alex oubyen Donix, m ap frape misye. Monchè m t ap kontan. M ap frape misye paske mwen m pap kite moun pou mwen. Paske lè m a baz mwen yo m gen fòs. Poutèt sa misye fè yo baz m pap bay vag non menn, sa w panse menn? Monchè misye bat mouda l twòp. Animal nan mal li nan mal nèt. Si misye te vin te kwaze nou avèk sajès li pale avè nou. Nou tap met sa atè. Alèz, misye pa ka pou kont li tou menn, sa ap bay tout moun sa opresyon sa misye ye. Ah monchè, nou pap bay vag Dave menn. M prefere mouri baz. Baz, m pap baw manti mwen menm nenpòt lè m ta kwaze a misye, m avèw oubyen Alex, Donix, baz, map fout misye. Nap fon ekip solid menn. Map fout misye yon gwo blo baz. Oubyen kèlkeswa sa m ta fè misye jou a map satisfè. Konsa menm Dave menn. Ah jan wè m di w la menm. Baz, mwen menm m pap baw manti baz. Ou wè m tap bay nèg konsèy pou nèg pa fè seri de bagay sa yo men mwen menm baz poutèt sa misye fè a mwen menm map file fanm misye a. Ou konn misye damou baz. Misye mèt damou djòb pal. Nap fout fè piyay sou fanm misye a men. Ah nap fè piyay, on vye fanm mèt la. Misye mèt gaspiye nou, nap fout fè piyay sou fanm nan baz. E ma men la, ou konnen wal di konsa, ou bezwen manje? Ebyen konpè, lè yon kote pa gen manje konpè, ou konnen map rete. Monchè jou lè sa, wè lòt lè jou, e ou ka fè mouri a wi. Konpè, sa fini konpè, sa fini. Ebyen, konpè, e ou ka fè mouri a, ou fè vagabon rale zam yo tire mwen, mwen m prese pran bal wi. Mwen m prese pran tou wi mwen konpè. Bay sa vag konpè monchè, bay vye fanm sa konpè. E ou menm tou, e ou menm tou. Bon nou pa ladann la menm konpè. E m pa ko gason. Ou bliye se nan lakou a neve m nan rete. An mwen, an mwen antre non. Ou renmen bliye, men je te manje. Ou ta, ou ta tonbe, ou te manje. Konpè, ou konnen manje premye plas nan vi m konpè. Konpè. M ap mennen w, m ap mennen w nan yon paradi. Konpè. E pa gen yon pwoblèm pou di fanm. E pa rache gwo bra non pou te vin manje. Gen moun wi, gen kay anndan nan vil la. Pa di l konpè. Yo men, bon monchè, yo m pa gen respè pou ou ankò frè. Pase gen stil de nèg pase m k ap mache avè yo men. Ki nèg? Se pa nèg sa yo? Ah monchè, de nèg sa yo vye moun yo ye men. Kòman sa nèg sa yo gen? Se vye moun yo ye mesye. Kòman vye moun nan? Bon nou tande sa m di a. Pou ki rezon vye moun nan? Vye moun nan, vye moun nan yo monchè. Se sa m di w men. Depi yon nèg se zanmi yon zo pa zanmi. Yo opoze frè. Yo zanmi yon zo pa zanmi. Depi se zanmi yon zo pa zanmi m frè. Se sa m di w. Oh. Yo, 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 yo. Ah, monchè, ah, grapya yo ye, monchè, mawozo. Mawozo, gen pa m se gwo ankò, mawozo ye, monchè. Ou pa wont? Devin. An bay nèg la kout pye. Ebyen, sa misye pral fè valiz li a? Sa misye pral fè valiz li a nan do l la? Sa l pral fè avè l? Non, ah, sa fè pa misye. Tande mesye, m te sipoze fè misye plis toujou men. Misye kwaze avè m devan lakay mwen menm. So misye di misye pa mwen ki zanmi Osdò a. Misye ap kraze nou kanmenm. Misye fin pale avè m. Kòman bay Osdò? Misye pa pale ba Osdò. Misye ap kraze nou kanmenm. Osdò ap pran fanm misye. Misye pa ka, misye pa ka fanm Osdò. Depi m avè nou, misye pa ka fè m anyen. Misye pa ka fè m anyen. Ah, ah, Grimas. Misye rale zam mwen, m ap kouri frè. Menm mwen menm, menm mwen menm pa la fanm misye a tou. Menm mwen pa la fanm misye a tou, tande mesye. Wè bagay la kòman se fanm misye a, wè, wè misye pa vle poze l la. Non, se yon fòs nou ye pou mwen, m ap bat misye anpil. Fòs, non monchè, non, nou pa nan goumen mesye. Mwen m di nou wè li, degaje w mèt la, al nan fanm misye a, mwen m pa al nan fanm misye a tou mwen. Mwen dayè kòm misye potko nan baz la, mwen menm, mwen pa bezwen konn anyen. Misye nève m vre papa. Non, oh, oh, lè misye ap fè nève se nan do la, mwen ala, misye pa rale bagay. Se pou li fè nou mal. Paske Alex kòmanse banm twòp twòp pwoblèm. Chak jou l nan yon sèl bagay, m pa konn sa pou m fè. M pa konn sa pou m fè. E kisa ye ya bon? Èske se kòb ya moumou wè ba ou ki fè y ap ede wè pwoblèm ya? Ou esplike menm. Sou menm dosye a toujou. Kòm manman m pa la e ou menm ki la, m pa konnen. Fò w fè yon pale avè l wi. Si w pa fè yon pale avè l, m ap kite kay la wi. Sou menm dosye osnon a. Menm bagay la. Misye pran pwoblèm. Mwen menm, m pa jere bagay yo. Manman w pa la se mwen ki la, mwen plase kò m, manman w e mwen plase papa w. Mwen menm, Alex, m ka jere sa mwen menm. Ebyen tonton pa la. M ka jere sa. Si w pa jere sa mwen menm m ap kite kay la. Kote misye, kote misye? Kote misye jodi a? Li te la, li fèk soti. Fò m chita pale a misye. Si e pa sa, misye pa ka mèt mwen mwen menm. Konpè Mawozo pa gen dlo pi la m bwè la konpè. Ou konnen depi pa gen manje m pap rete non. Kòm se grangou. Malpwòpte sa, m pa vle de la. Depi w kote ou tou ap pale kaka ou menm. Tonton, pa di l sa, pa di l sa. Fò m pale avè w, eskize m wi nyès mwen. Konpè m pa rete, pa gen manje. Se bon pawòl la m pale avè l, ou tande. Pa gen manje, m pral ale. Epi m poko fè anyen maten an la pou m ta ba li non, paske m pa t konn si nou t ap vini. Kote Mabèl? Eti pa! Mabèl! Eti! Ale, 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 kisa mwen? E pisit wi. Nan pisin nan ou pral jwenn wi. Konpè, pa gen dlo konpè, m pral ale. M pap rete. Gon vè, gon vè dlo bwa la konpè. Gon vè dlo bwa la konpè. Konpè, ou respekte m konpè, ou pa gen respè pou mwen konpè, ou pa gen respè pou mwen. Ou derespekte. M pa ka mande w dlo konpè, se nan sa ou mande ban mwen. Oh, la kay mwen ki ta konn bay, se nan kwi ou konn bay. M dakò se nan kwi, paske ou wè m konsa, ou wè m. Ou vin la nou kote, nou kote, jwenn yo kote ou fè wè la ba ou. Konpè, m pa prete, non m pa prete konpè. Gon vè dlo bwa pou m ale anvan vè la fini, m pa prete. Monchè, epi sa, M pa prete konpè. Wè li, Ou pa ka fè m wont. Ou di pa dlo pou non kote jwenn pou la wè nou ba ou lakay ou se ou yo ba ou bwè. M pa prete pou m ale. An ou fè m wont. Bon tèlman m fè lòt bwa pou m ale m al manje. Epi sa e mwen mwen yon paradi. M pa gentan ale konpè, m pa gentan ale. M pa chache pinèz. Ebyen ok. Fout toulède deyò. E konsa wi, e granmoun visye m kontan yo fè la. Konsa, granmoun visye sa e konsa pou fè wi. Pou yo pran yo nan vas visye. E konsa, m te pare sa pou e pa mwen tou fè non. Mwen ap vin chache w ap wè misye pa ba w wi. Misye pa ba w. Mwen ap gade w ap wè misye pa ba w. Wi. Eh, m pa ba w, m pa ba w. Eh, bon bil pou mwen. Eh, bon bil pou m, m m m m Ah, bon flamen. Eh, gade sa. Fò. Eh, men sa m te kite pou ou menm. Wi. Mwen m pap ka ale, m pa gon bagay mwen nan men w. Pa kite moun mwen non. M konn ale swa nan lojin de bòkò, m di non, bat bòkò. Koze, m pa pale avè l. Dayou soti m koze la, pèn nan men, sa m ap fè jodi a la. Mwen koze w. Yo koze w. Jose kòman w ye cheri? Jose kòman w ye cheri? Ya. Ou pa wont w ap mande kòman m ye? Sa k pase? Kòman sa k pase a? Lotrejou, ou pa konnen Maya manke tiye m? Maya rale manchèt sou mwen wi. Men se pa pou otan m ap pale avè w pou move cheri. W ap di m sa m pa t konnen. Kòman m pa move a? Sa k pase sa w gen a misye? Antoulèka ban m di w yon ti bagay. Wè relasyon mwen menm avè w la se wè m ap kraze l paske m p ap ka dijere, m p ap ka dijere jan mod de vi m ap mennen ok. Sa k pase w la cheri poukisa? Relasyon an p ap bon ni pou mwen ni pou ou non. Jan m wè bagay yo ap dewoule a la n ap bay vag. Epi tou ou pa konnen Maya gen foto m? Kisa? Maya parèt devan m avè yon foto pitit. L ap mande m kiyès sa, kiyès sa, lè m di l m pa konn kiyès. Cheri pa fatige w. Ou konnen nan lari a gen yon pakèt toutè, sitou Maya gen kòb, kèk 50 goud li ba yon nèg epi li jwenn foto m. Kèk 50 goud li ba yon nèg? Sa e pa, sa e pa, e pa vre. Ban m di w yon ti bagay. Gendwa se yon zanmi w tou ki ba Maya foto m. Kòman w ka konprann? Chak tan pou m ap nan zen avèk Maya, poutèt ou menm sèlman? Men cheri m renmen w. Ban m ba w yon konsèy. Ou renmen m? Ou konnen nan renmen, toujou gen yon pakèt difikilte. Si w renmen m vre cheri, ou pa bezwen pè andire wadèvè pwoblèm pou m pa pèdi sa paske m renmen w. Men ou pa konn sa ou menm? M rekonèt sa cheri. Ki bò w rekonèt li? Kisa pou m fè pou asepte mwen rekonèt sa? Ay mwen ki pou di w sa pou fè? Oh yes! Paske mwen m fè sa k posib yo deja. Ou fè sa k posib yo, kisa w fè? Tou senpleman se kòb m pa gen pou m ba ou. Men aprè sa si m ta reponn a bezwen w m t ap fè w kite Maya. Ou t ap fè m kite Maya? Si gen pou kite, se ou pou m kite, m pa ka kite Maya paske Maya se mari m li ye. Ou pa konn sa deja? Ya, m konn sa cheri. Men kondisyon ou menm a Maya yo manke reyini. Se paske l pa ka konprann mwen wi. Li toujou ap aji an jan gwo sore. Depi m fè l yon bagay li pa reyaji byen. Se sa k fè tout bagay sa ou pwodui la, se pa t sa. M pa t ap ret avè w, m pa t ap pran w tou. Konsa menm cheri? Konsa w imilye m? Yes. Mil mèsi. Ah bon! Yow, DG Kontre, manti kaba. Sa k pase frè? Sa k gen gran frè? Pa nan bagay sa jodi a la frè. Jodi a frè m kwaze avè w zanmi m. Kanpe w! Sa k pase frè? Jodi a m kwaze avè w. Ou gon pwoblèm ak frè w? Jodi a poze w!